Jean-Claude Gerson, le premier à faire son apparition sur le live de BBJ International, John Carlin Marvin. Axilien, le deuxième. Big Man, le troisième. Daniel Gregory, la quatrième personne. Jerry Bomb, ou menm kenpòt 400 Jerry. Mesye salye tèt nou anba live la. Moute, moute, pataje live nou, mesye. Moute, pataje live nou. Moute, pataje live nou. Nou lakay nou la. E nou John Colin Morvan yon kote, met nan tèt nou, nou lakay nou. Ala nèg ekri non byen mesye se James Franc Mathieu John Colin Morvan. Misye pa fè erè nan non an menm non. Berthon Salomon m salye nou mesye. Oh Jean Onès frè m. A e vye zanmi m papa. Gina Pascal, m salye w, anpil lanmou. Elizabeth Prévilbert, mwen salye w, anpil lanmou. Eder Désir, mon petit frère, je te salue bro. Marco Laguerre. Frenel Leroy Smith, m salye w. Evens Paul, m bezwen w wi gran bòs. Ay bon Evens Paul la, e pa fake la. Dada Love, m salye w. Evens Lamy, mwen salye w. Nèg testiculaire, Francky Jonem, m salye w. Fils-Aimé, vous êtes salué mon frère. Ou pat bay randevou non, non pa gen randevou. Se chita n chita epi lè nap gad kèk kòmantè nou oblije fon live menn. Ou konprann? Kenbe la pa lage. Se kanpe goumen l ye. Jean Onès papa son egzamen map prepare epi m li kèk kòmantè sou Facebook la talè a epi m di map fon live paske pèp ayisyen an m gen enpresyon yo poko konprann nan kisa yo pran. Marcena Katiana m salye w. Gwo mapou anpil lanmou pou ou West Palm Beach chérie. Bondye Jezi m salye n. Big J Tony m salye w. Mesye pataje live nou non. Pataje live nou. PDG Morvan ou gen 2 zan. Ou gen 2 zan wap pran balon dò wi. Ou pa gen fas. Monchè, Ali Belia, m salye w wi. E 2 zan map pran balon dò sa k fè ke yo enève konsa wi. Bon, tout moun m salye nou paske nou gentan rive nan 1000, an anviwon 50 segond, nou gentan 1000 moun. E anpil respè pou nou. M salye tout fan John Colin Morvan yo, fan BBJ entènasyonal yo, fan Ayiti Kòtouni yo, fan Tribinal Pèp la. Men kote yo pap janm ka kenbe nou, paske nou gen twòp fan. Nou gen fan pou Tribinal Pèp lan, nou gen fan pou BBJ ki renmen BBJ menm, nou gen fan pou emisyon Ayiti Kòtouni. Gen moun ki pa nan John Colin Morvan nan men yo nan Ayiti Kòtouni. Gen moun ki pa ni nan Ayiti Kòtouni, ni nan John Colin Morvan, men yo nan tribinal pèp lan. Gen moun ki pa ni nan tribinal pèp lan, ni nan Ayiti Kòtouni, ni nan BBJ entènasyonal, men yo nan John Colin Morvan. Sa vle di, des fanatiques propres à John Colin Morvan. Men kote yo pa ka kenbe n, sinon nan yon minit nou pa ta ka gen 1113 moun. Èske w konprann? John Wesley Delva, nou salye w ki pase anba live BBJ Entènasyonal. Bon, fò m di nou ke e kowonpi yo, bandi legal yo, yo kontinye ap gade si yo ka redwi vwa John Colem Morvan, si yo ka limite vwa nou jiskaprezan. O nivo de yon chèn, bon, m pa ka di yon chèn, yon paj, m gen dwa di, m pran dayè m pa sou IG, IG fasil, sa yo rele Instagram nan. Kowonpi yo, oubyen restavèk kowonpi yo k ap vann kola pou yo, o nivo de Lèzetazini Damerik, yo chwazi bay gwoup sa oubyen gwoup TV, m pa konn jan yo rele l, Pimp News lan, yo chwazi ba l yon bagay ki rele piblisite pou ke yo pa pase pyès bagay ki lye ak John Colem Morvan. Sètadi Pimp News lan, li pa ka al pran okenn videyo oubyen okenn ekstrè de sa John Colem Morvan di pou l pase o nivo de paj li a oubyen jan yo rele l la. Paske de restavèk kowonpi al negosye avè yo, atansyon, nèg BBJ entènasyonal la John Colem Morvan pa pase ekstrè l epi n ap ba w piblisite. E pa sèlman Pimp News yo fè l. Yo fè l avèk yon ta de lòt chèn ki plizoumwen popilè ki te konn chwazi pran ekstrè John Colem Morvan pase l paske lè m pase, li fè yo trè mal. Yo ofri yo piblisite, gen nan yo, yo achte chèn yo menm, epi kowonpi nan peyi Dayiti ap peye yo lemwa. Genyen k vann chèn nan nèt al kole, men genyen tou k chwazi pa vann chèn nan, yo ba yo ti piblisite pou yo manje lemwa. Epi pou pa janm nèg sa k rele Morvan John Colem nan pou yo eseye redwi l pou pèp la pa swiv pawòl li. Se sa yo fè. Men, byen konte mal kalkile pou yo, John Colem Morvan se lòm ki plis popilè ki genyen nan peyi Dayiti. Kit yo vle l, kit yo pa vle l, gras a dè fanatik, gras a dè zòm e dè fanm ki son pa kowonpi o nivo de la Repiblik. Yo chwazi konn moun ki ka reprezante yo e yo chwazi tou konn moun k ap travay nan liy Ayiti a, k ap travay nan enterè pa yo. E lèzòm di peyi, yo renmen tande gran dosye. E yon sèl vwa k pou bòlè gran dosye de la Repiblik, li rele John Colem Morvan. Sa fè anpil kowonpi mal, paske gen anpil ti restavèk souflantchou k te vini sou Facebook la, sou Instagram, yo te vini pou y al gade si yo te ka vòlè eleksyon nan moman k gen pou vini yo, pou yo bay bandi parèy yo, yo vin sou lòt fòm, epi nou kanpe anfas yo, nou ret batay e yo pa ka ret vivan. Sa fè yo mal. Yo tcheke plizyè lòt patnè m. Yo tcheke plizyè lòt patnè m ki gen de paj o nivo de Facebook ki trè, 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 trè popilè. Yo ofri yo, m wè tout nèg ki ofri yo, direktè medya, restavèk kowonpi, ofri yo ti reklam, ofri yo pou yo vann yo paj, ofri yo pou yo peye yo lemwa. Men gen nan yo k pa asepte. E sa fè m plezi. E m pa chwazi pibliye nèg sa yo sou rezo sosyo yo. Se paske m pa pibliye yo, se paske yo gen fanmi an Ayiti, e kowonpi sa yo, e direktè medya sa yo, yo trè pwisan o nivo de la Repiblik. Nenpòt lè yo ka rive sou fanmi moun yo, se sa k fè m pa pibliye teksto yo, se sa k fè m pa pibliye yon ta de bagay pou pwoteje moun sa yo k chwazi pa antre nan sistèm kowonpi vwayou sa yo o nivo de la Repiblik. M te vle jis di, e nou menm sa avantaj nou genyen, BBJ Entènasyonal, se yon chèn ki trè popilè, se yon paj ki trè trè popilè, BBJ, Bat Bravo pou la Jenès Official, se yon chèn YouTube ki trè popilè, pa gen anyen n ap di nèg k ap ka bloke l sou latè. Se vre yo peye yon ta de ti gwoup pou pa fè e pou pa pran ekstrè nou pou pibliye kèlke pa, men nou menm n ap travay e sa nou di a rive kote pou l rive. Si l pa t rive kote pou l rive, kowonpi yo nan la Repiblik pa ta gen pwoblèm konsa. On nèg mèt Lachin ou Mawòk, bon, ou mèt dan lèzil Turk, ou pa ka pa gad John Colem Morvan e ou pa ka pa mande sa l te di jodi a, menm si w pa vin anba live BBJ Entènasyonal. Sa se klè. Sa m fini la, n ap kontinye travay, menm si y achte yon pakèt ti paj, yon pakèt ti chèn pou pa bay ekstrè John Colem Morvan, sa pa okipe w. Ti granmoun mwen yo toujou la. Ti matant mwen yo toujou la. Kèlkeswa sa k pase a, yo rele m nan telefòn menm oubyen fè pitit yo rele m pou mande èske pa t gen emisyon pou yo jodi a. E dayè, pafwa e yo k voye mande l menm. M salye ti granmoun 88 an m nan anndan Bouklin. Ti madam ke m renmen anpil, ki sou de pye militè l, ti manmi, ou gen pou viv 200 zan ankò, Bondye ap pwoteje w. Klè! Paske lè w ap fè bagay ki byen, lajenès pati avè w, yo mache avè w, e jèn gason, jèn fanm ki devwe yo mache avè w, e menm tou ti granmoun yo mache avè w. Mwen ti granmoun k ap mache avè m yo aktyèlman la a, se pa ti granmoun ki te konn ap danse toutouni sou rezo sosyo. Se pa de ti granmoun ki te konn ap nan klèb, ap maten midi swa, ap vann kò yo maten midi swa alepòk. Men se de ti granmoun ki te gen prensip alepòk, ki gen 88 an kounye a, ki gen 90 an, ki gen 70 an, ki te gen yon fason yo te leve. Se moun sa yo tou k priye pou mwen ki fè ke jiskaprezan pèsonn pa ka touche m. Menm yon plim cheve m pa ka rache. Èske w konprann? M toujou pote laviktwa sou yo. E se pa yon blag, medam, mesye. Yo atake m maten, midi, swa. Men gras a Dye, m toujou ret vivan. Yo atake menm fanmi m o nivo peyi Dayiti. Fò! Men gras a Dye, m toujou ret nan figi yo. Men si se pa t di bay vag afè familyal, m t ap atake yo dirèkteman. Men m chwazi pa fè l pou de rezon, pou de rezon ke yo mande pou m pa atake dirèkteman, bay vag. M jis fè l, jis pou tout fanmi ka santi yo konfòtab. Bon! Ankò yn fwa fò m salye tout jèn gason, jèn fanm ki chwazi kanpe ak BBJ Entènasyonal pou nou mennen lit la ansanm, pou nou batay ansanm. E pou moun k ap ekri m, k ap di m o wi, e pa Rod Joseph trayi m, l al fè entèvyou nan Guy Wewe. Rod Joseph se on granmoun. Rod Joseph gen opinyon l nan tout bagay. E Rod Joseph se mèt tèt li. E John Colem Morvan te gen dwa l fè on entèvyou nan Guy Wewe. Sa pa vle di ke kèlke pa m pèdi, m pèdi liy mwen. Rod Joseph se frè m tou, fò m di nou sa. Se on nèg kaziman, m kaziman pale toutan e prèske chak jou. Èske w konprann? Sa vle di mwen menm ak Rod Joseph, nou pa gen pyès pwoblèm. Nèg la gen dwa al nan Televizyon Karayib, li gen dwa l pou l al nan RSF, li gen dwa l pou l al nan Scoop FM, li gen dwa l pou l al nan Radyo Vizyon 2000, li gen dwa l pou l al nenpòt kèl kote. Paske se yon militè de karyè, yon diplomat de karyè nan estrikti militè ki gen nan Lèzetazini Damerik. Li gen dwa l pou l fè nenpòt kèl bagay, paske li pa yon restavèk, li pa ret avè m. Èske w konprann? Men, kèlke pa, apresyasyon mwen menm ak misye vini kèlke pa, se ke nou kont la koripsyon. Apre sa, nèg la ka pale kote l vle, wi. Depi nèg la pa antre nan koripsyon, nan vann, oubyen l pa antre nan dil, oubyen l pa antre nan touye moun pou moun. Misye aranje l, li gen liy li. Liy ni se liy ni, li ouvè a tout le monde, men an menm tan tou, li respekte kèlke prensip. Sa se pa gen manti nan sa non. Nèg la e frè m, nou p ap janm nan kont. Nou p ap janm nan kont. M pa wè poukisa pou m ta al nan kont ak misye. Dayè se yon nèg ki trè respekte m, mwen menm tou, se yon nèg m admire anpil. Men m pa gen pwoblèm. Se yon nèg mwen te wè alepòk sou rezo sosyo. Men l te toujou ap fè pòs yo an anglè. Mwen lè m li pòs yo, mwen wè de pòs sa yo ka itil ak lajenès. De Itali etan. M fè apèl ak Rod, m di monchè, sa w ap di an anglè la yo, m ta renmen w di yo an fransè. Kèlke pa, misye di, monchè, pa gen pwoblèm. Misye di m kiyès mwen ye, m di kiyès, men kiyès mwen, kiyès mwen ye. Aprè yon nonb de tan, nou vin konekte, m vin, m ap fè emisyon, m rele Rod Joseph, mwen ba l mikwo, paske mesaj li yo, m vle yo veyikile, paske tout mesaj li te konn ap poste an anglè yo, mwen wè yo fè, yo gen fon, kèlke pa. Mwen menm, se pi gwo kapasite Bondye ban mwen, se kapab mwen kapab pou m idantifye moun ki konpetan. Èske w konprann? Se pi gwo, gwo kokennchenn kapasite Bondye mete nan mwen menm, se kapasite l ban mwen pou m ka idantifye lè vrè. Sètadi ke moun k ap pale bòn, bòn pawòl, moun ki gen yon konpetans kache, oubyen moun ki gen yon konpetans men k pa ka moutre l a viv vwa, mwen li ban m kapasite sa pou m idantifye l. Depi w bon, m ap wè l a la segond, e w ap zanmi m, w ap bò kote m. Se sa k genyen sèlman. Èske w konprann? Anpil love Rod Joseph, kontinye batay zanmi m, lanmou an menm bagay, e pa gen divizyon, n ap toujou rete menm John Colem Morvan ak Rod Joseph e frè nou ye, ide yo pa menm, se wè Ayiti a on lòt jan, se wè Ayiti a chanje, se wè ensekirite etabli nan tout peyi a, epi menm lanmou an. E menm jan w ap wè Anastasia, mwen John Colem Morvan, pa gen pyès pwoblèm ak Anasta, Anaz. Anaz se e tankou sè m mwen pran l, mwen lefè ke l te di yon pawòl ki gen rapò ak Lamòt, mwen di mwen avè l nou p ap ka fonksyone menm kote. men c'est une militante extraordinaire ke m p ap janm krache sou sa l fè isi o Kanada. Dayè, se yon Marijàn. Dayè, ou wè se yon fanm ki pa pè pèsonn, e li gen menm bagay avè m. Kòm kwa ke li gen menm, e kòm m sa di w, menm potansyèl, tout sa m te ka fè, manzè ka fè l menm jan tou, paske m renmen moun ki pa pè moun e ki pa pè pale tou. Sa se John Colem Morvan ki pa janm pè pale e li menm tou li gen menm choz. Men malerezman li menm li gen dwa pa konprann reyalite politik Dayiti. Yon moun vin pale avè l, li eksplike l tèl detay, li pa fè ankèt pou l konnen sa moun nan vin di a la e sou may li vin pran l. Li gen dwa fè yon voye moute. Men c'est une fille que j'apprécie beaucoup e m renmen konpòtman manzè e m renmen batay l ap mennen tou. Bon, ann ale dirèkteman nan peyi Dayiti e pou m pale avèk pèp ayisyen. Bon! Sè dènye tan, m wè gon seri de jounalis, e espesyalman sou nan radyo tradisyonèl yo, k ap pran Marie Andresol a Lucmane Delille, a 8 è yo nan radyo, a midi yo nan radyo, a 3 zè yo nan radyo, y ap vann tèt yo kòm dè zòm ki pase nan peyi a kòm dè moun onèt, avèk yo Ayiti t ap chanje e san yo, se sa k fè Ayiti rive nan nivo kote l ye la. M ap di pèp la, kòm nou jèn, pa t genyen viraj nimerik la alepòk, pa t genyen Facebook, YouTube tou, pou yon ta de nèg pou nou te konnen yo. Paske fò nou al aprann konn moun yo pou nou konnen yo, pou nou chèche konn kiyès yo ye. Mario Andresol rive nan tèt Polis Nasyonal Dayiti. Se pa t kòm yon nèg ki konpetan ki etabli sekirite nan peyi a. 1, Mario Andresol se yon nèg ki vann ou kòm si se pi gwo chèf polis ki pase nan peyi Dayiti. Tout jounalis nou wè aktyèlman la k ap fè entèvyou, k ap rele Mario Andresol lè yo kouri sou Twitter, fò w al chèche tèt ou ki enterè nèg sa gen. Se son de nèg k ap chèche djòb diplomatikman fè pòz yo pa bezwen, jis pou yo nan moman an rive yo kòmanse razè pou yo rele yo pou yo vin nan tèt polis la pou y al fè gagòt. Jounalis nou wè k ap cho pran yo la, se de nèg ki te gen restoran yo break time anndan Petyonvil. Ki break time nan ki te konn ap bay, Mario Andresol te konn ap fè yo bay polis nasyonal Dayiti manje. Sètadi se de nèg ki te konn ap fè dè milye de dola avèk Mario Andresol. Se sa yo bezwen vin fè tounen menm jan ankò pou yo vin gen kontra manje yo menm jan. Sa vle di se pa kesyon de peyi k ap regle. Mario Andresol se nèg ki pase nan tèt polis la k achte plis machin bay fanm, anfème kay bay fanm. Sa vle di kèlke pa, se pa kesyon de polis ke vin regle kèlke pa, tout k ap kraze kò yo la, se privilèj yo sonje yo te genyen sou Mario Andresol. Mario Andresol te nan tèt polis la, te gen dè milye de sòlda, de sòlda minustah nan peyi a. Te genyen Nepalè ki te ba nou kolera, te genyen Brezilyen, te genyen Kolonbyen, te genyen Ajanten, te genyen an Afrik menm, te gen yon pakèt nèg nan minustah ki te genyen alepòk nan peyi a, te gen yon Brezilyen ki te nan tèt nèg minustah sa yo. E sa di te gen chèf polis minustah, konbyen milye, milye, milye de polisye minustah ki te nan peyi a. Non sèlman pou bay fòmasyon nan akademi de polis, men osi pou y al fè operasyon. Alepòk, konbyen gang ki te genyen? Se kèlke gang ki te gen nan la repiblik, antre 34 a 60 gang yo, se sa sèlman ki te gen nan peyi a. Epi, al chèche konnen konbyen zam ki te gen nan peyi a. Se kaziman yon peyi ki pa t menm, ki te pa t gen pil zam sa yo jounen jodi a, nèg Michel Martelly yo, Kiko Sen Remi yo, arive ap vann nan peyi a konsa. Sètadi kèlke pa, te gen cha blende minustah, te gen jile pa bal minustah, te gen tout ekipman nou konnen ki egziste nan lapolis, lè operasyon ap fèt, minustah fè penetrasyon, epi lapolis nasyonal Dayiti jis ret deyò, y ap sekirize perimèt ekstèn nan. Se pa t de nèg kòmsi ki te chèf polis yo kanpe jounen jodi a, y ap fè operasyon, men y a ete toujou yon chèf minustah, yon chèf de polis minustah ki la pou prepare operasyon an dekonsè avèk nenpòt kèl, avèk Mario Andresol pou y al fè operasyon yo alepòk. E lepòk ki gang ki te genyen, kot yo te jwenn kalite zam sa yo ki te genyen jounen jodi a? Hein? Sètadi de nèg k ap vann tèt yo, se yo sèlman ki ka wè, ki gen lasyans enfiz, se yo sèlman ki konprann sekirite nan peyi a. Se pa vre. Lè Michel Martelly ap arete Arnel Belizaire, Sa vle di, avèk, ilegalman, kiyès ki te chèf polis nan peyi a? Kiyès ki te chèf polis nan peyi a? Se Marie Andresol, wi. Mwen, m te prezan èpòt la, al gade èske yo ka arete Arnel Belizaire, depite an fonksyon tout bon vre. Sa Marie Andresol te ka fè? Kiyès ki te minis de la jistis? Josué Pierre Louis. Kounye a pakèt vagabon ap gade si yo ka fè menm Josué Pierre Louis, m tande yo wi nan kabinè premye minis. Josué Pierre Louis nan kabinè premye minis. Se pou vin kouvri cette question de Jovenel Moïse assassiné. Kisa k gen ankò? E pa pwoteje Michel Martelly, Josué Pierre Louis ye? Èske w konprann? Dè konbyen milye de dola bay wi pou yon ti dam fèmen bouch li se yon kadejak Josué Pierre Louis te fè sou li. Poukisa l, poze tèt nou kesyon, poukisa l pa anbasadè o nivo de Bèljik? Se paske leta bèlj di yo p ap pran kadejakè anndan lakay yo. Tout bagay sa yo, se kòmsi tout voum se do, yon seri de jounalis kowonpi nan peyi a ap vann yo yon ta de nèg kòm nèg ki konpetan, ki ka itil, ka itil. E poutan, tout nèg ki konpetan nan, tout konpetans peyi a, yo tout aletranje. Plen nèg aletranje la pou fè apèl avè yo pou al okipe pòs nan peyi a, epi ki p ap bezwen vòlè pou al achte sak diri, ki p ap bezwen vòlè pou y al achte patat, ki p ap bezwen vòlè pou y al achte militon. Se sa yo gen la nan peyi a wi. Lè w wè yon seri de jounalis yo tout kouri la pou enterè pèsonèl yo, pou enterè pèsonèl yo, swa pou yo ka peye kay, swa pou yo ka achte machin, swa pou ti teryòs yo, al mande konbyen kòmand teryòs ki fèt sèlman pou fanm ki te fanm Marie Andresol nan peyi a. Avèk kòb polis nasyonal Dayiti. Tout nèg sa yo rete la y ap pran plezi yo, yo fin kraze enstitisyon an nan imilye polisye, de Marie Andresol lè l desann anba lavil, si e pa bandi yo li konn al wè avan, avan ke l antre nan pòs de polis yo. Hein? Sitou Pòtay Leyogàn, sitou Sen Jozèf. Mande polisye yo, polisye yo egziste. Lè sa, lè Marie Andresol pran pil bim ni diznevyèm pwomosyon pran pil bim ni kòl menm li fòme a pil motosiklèt ap fè sipèsta. Se bandi yo l konn al wè avan l pase nan pòs de polis yo. Lè bandi yo, ki respè yo te gen pou polisye yo alepòk? Lè chèf polis ou desann, l al chita avè yo, l al pale avè yo avan ke l pase nan komisarya a. Paske li menm li konnen l pral poze kandida l pou sena alepòk, ki vin vire an prezidan. Hein? Vin fè ke l al wè bandi yo pou l ka konfòme baz politik li. Bandi yo alepòk te santi yo konfòtab, yon chèf de polis desann al chita avè yo bwè gwòg, bwè ji, manje bwè, avan ke l pase wè polisye ki nan pòs de polis yo. Se pa paske yon nèg chita yon kote, nou tande tout nèg ap vann nèg la kòm nèg ki te met sekirite nan peyi. Ki sekirite? Minista te met sekirite nan peyi? Nou bliye tout lè Anel Belizaire depite, lè l a pil zam nan men l, lè etidyan ap manifeste. Nou bliye, nou bliye se minista ki te okipe lari a nèt tout devan fakilte de dwa etnoloji. Nou bliye bagay sa yo. Nou te konn wè polisye ayisyen. Tout desann Site Solèy pou te tiye bandi Site Solèy la, te gen polisye ayisyen nan yo? Se pa t minista sèlman nou te konn wè ki te konn fè penetrasyon an? Paske yo te byen ekipe, yo te gen materyèl nesesè, yo te gen ekipman nesesè ki pou fè fas avèk bandi yo alepòk. Men kèl bandi antre parantèz? O nonb de konbyen yo te ye? Ke jounen jodi a la w gen yon Jenèf ki gen yon estrikti kenpòt 400 gason ladan, y ap manje, y ap bwè, y ap jwenn kòb nan men leta ki pou vin bagay yo. Hein? Sa k fè ou pa ka jwenn okenn nèg nan estrikti, nan wo kòmandman polis la la a pou okipe, pou vin chèf de lapolis? Se paske yo twòp, yo tout nan dwòg. Tout direktè depatemantal yo, al nan anbasad amerikèn, al nan depateman deta ameriken, w ap jwenn anpil bati kay yo, yo fon seri de bagay, se ak kòb dwòg vagabon. Sètadi, pa yo k vann dwòg la dirèkteman non. Men yo konn dilè de dwòg la, yo nan konivans avè l, y al manje lajan dilè de dwòg la pou yo bati bèl kay, bèl, bèl, bèl plaj. Al gade o nivo de lapolis la, ou mèt al gade konbyen nèg a lè aktyèl ki gen plaj. Non sèlman yo gen plaj, epi yo gen yon seri de kay ki vo konbyen milyon. Yo la nan lapolis nasyonal Dayiti. Yo nan wo kòmandman lapolis la. Men yo youn pa ka vin chèf de lapolis. Se youn nan rezon ou te wè y al dèyè nonm sa a ki rele Léon Charles la jis nan OEA. ki pèdi reyalite polis nasyonal Dayiti, pwoblèm ke lapolis ap fè fas depi 2004 a no jou. Ebyen, jounen jodi a la, yo pran kank lan, yo vin mete l nan tèt de lapolis la. Nou pa wè sa l remèt kòm rezilta? Fini. Al gade konbyen nèg ki nan estrikti polis la, ki nan wo kòmandman, ki te konn ap finanse Fantom 509. E Fantom 509, menm asasen Jovenel Moïse yo, premye sa yo te fè, se tcheke Fantom 509 pou yo wè kòman yo te ka asasinen prezidan. Anpil nan yo gentan manje lajan. Yo menm pase pa Nenel Cassy. Dezyèm sa yo fè, y al chèche yon konpayi Covington, ki gen yon konpayi sekirite nan peyi a. Pou yo mete konpayi sekirite Covington nan, avèk tout bandi ki gen nan la repiblik, pou yo fè yon melanj pou y al asasinen Jovenel Moïse. Kou a te echwe. Lè yo wè konpayi Covington p ap ka fè asasina prezidan avèk nèg bandi yo nan la repiblik, paske bandi yo se yon pakèt grangou yo ye, yo trèt. Talè yo ofri yo plis kòb, yo al di lòt kan, men yo gen kòb nan men pou yo asasinen prezidan. Yo vwayaje, y al tcheke CTU, CTU anndan Florid, Lèzetazini Damerik. Se sa k genyen w wè moun pè pale a. Se sa yo genyen, sa k fè w wè moun pè pale a. Lè w wè Lucmane Delille ap ouvè kò l, al gade nèg sa yo nan mouvman etidyan kòman yo te konn vann trip yo avèk nèg APèd yo, avèk nèg vagabon sa yo pou yo te ka voye Aristide ale. Jounen jodi a, ou tande se yo sèl ki gen solisyon nan men yo. Misye jwenn yon pakèt kowonpi, le fè ke se direktè medya nan peyi Dayiti ki te mete l minis, maten midi swa, a midi yo la, aprè midi yo la, aprè midi yo nan tout radyo, kòm kwa pou l vin ministre de la justice ap chèche djòb. Ap di oh wi, se paske l ta pral batay kont gang, sa k fè yo mete l atè. E pa vre. Fò misye gen kouraj pou l di ke li fèt minis, li gentan al, li gentan fon kou, l al achte yon kay Lèzetazini Damerik. Vini w vini, yo mete w atè. W ap choute se yon minis, e minis la menm gen prèv palpab ke w achte yon kay Lèzetazini Damerik, tounen w tounen l vide w atè. Kote w te gentan jwenn kòb la pou w achte kay la. Menm si nou wè nèg la okipe yon, nèg yo okipe yon seri de fonksyon nan leta, yo pa vle pale. Men dosye yo nan men yo. Men si yo te konn denonse moun, ou t ap wè gon seri de nèg ki pa t ap janm ka pale sou moun. Lè yon nèg tankou Lucmane Delille vin di w ke e la nan peyi a l ap mouri, li pa ka fon pa, menm viza li pa genyen. E poutan nèg la gen rezidans pèmanan ajou nan men l. Sa vle di kèlke pa l ap pase w nan betiz. Hein? Kèlke pa l ap pase w nan betiz, fè kòm kwa ke se li sèl ki renmen peyi a, ensekirite ou pa, l ap mouri nan peyi a, e poutan l gen yon bout rezidans pèmanan, li pa, sa vle di l pa, yon nèg ki gen rezidan pèmanan nan men w, ou pa, sa vle di ou pa abite Ayiti, ou de pasaj nan peyi a. Ou gon kote ou rezide. E sa ki enpòtan lè w wè nèg ap vin pale nan seri de radyo konwonpi nan peyi a, yo pa vle di w anyen wi. Si John Colem Morvan gon rezidans pèmanan nan men l la, on rezidans pèmanan la nan men l isit Kebèk, m se yon rezidan nan lakou Kebèk. Menm si m al travay Ayiti, m pa moun Ayiti, m pa rezidan Ayiti. Èske w konprann? M vin fon kòb. E kòb mwen an, l ap peye kote m rete nan rezidan, kote m peye, kote m rezide a. Se yon pakèt nèg ki trèt ki nan peyi a, se yon pakèt radyomann, se yon pakèt jounalis grangou ki gen nan peyi a. Lè yo te gen restoran, yo te konn pran, yo te konn pran kontra bay manje pou Mario Andresol nan lapolis. Kounye a jounen jodi a, yo sonje bagay sa yo, y ap rale l vini la. Yo menm, e pa pou Ayiti, se pou enterè pèsonèl yo. Ou konprann? Gen nèg Michel-Ange Gédéon, jounalis, li te konn achte yon pakèt ti machin bay wi. Gen nèg Michel-Ange Gédéon te toujou met madanm yo nan dap wi, li met madanm yo nan dap. Ou pap janm jwenn nèg sa yo pale don polisye tankou Rameau Normil. Jamè. Paske gen deal li pat chwazi fè ak jounalis. Gen deal li pat chwazi fè avèk yon seri de grangou. Men si l t antre nan menm liy, bay nèg yo fich gaz, ba yo lajan, se t ap pi bon nèg ki egziste sou latè jounen jodi a. Èske w konprann? Men lè l te chèf de lapolis, li t ale la, gon pakèt ansyen nèg nou wè k ap fè gwo gòj la, li t ap mare yo wi. Gen kouzen chèf de lapolis ki te nan ministè de la jistis, Rameau Normil pandan l DCPJ l arete l wi. Pandan nèg la chèf de lapolis, kouzen l wi, ki pot menm non avè l, li met kòd sou yo. Dosye sa yo m konnen yo. Èske w konprann? Gon pakèt wo kòmandman la, k achte yon pakèt tè raz nan men Toto Bòlèt, yo moute yon pakèt bilding la, yo depanse dè milyon de dola. Yon pakèt yo rete menm kote la, epi y ap finanse Fantom 509. Ramon Normil ta pral mare tout la kòm wo kòmandman nan lapolis la, kòm enspektè jeneral wi, ki gen zèpòlèt wi. Yo bay 509 Fantom lajan. Yo pa t manke touye l nan biwo l. Hein? Paske son seri de nèg, depi yon nèg kòrèk nan peyi a, yo tout ap bat pou yo mete w atè, mete w akote, pou vin fè kowonpi yo vin toujou gen kòmand wi. Mwen m pap janm pa denonse nou. Hein? M pap janm pa denonse nou. Paske Bondye banm aksè poum rekonèt, kòmsi poum, kèlke pa, kòman m te gen dwa di sa? Bondye fèm enfliyan. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, John Colem Morvan trè enfliyan. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. M pa enfliyan pou m ap rele nèg, pou m ap di nèg, monchè m razè la, e minis ou ye, fè sa w konnen. M pa enfliyan pou m ap rele nèg la, pou m ap di monchè m razè nan Kanada la, voye 1000 dola ban mwen pou m ka peye BBJ. Men m trè enfliyan. Lè m pale, li rive kote pou l rive. Kit nou vle l, kit nou vle l, kit nou pa vle l. Èske nou konprann? Se sa k gen la a lè aktyèl ki fè ke ou wè tout nèg ap kraze kò yo, yo toujou ap chèche ti enterè pèsonèl pa yo. A 8 è di maten, a 8 è di maten, ou wè Marie Andresol nan envite, a 11 è l envite nan lòt radyo, a 1 è ou wè l envite nan lòt radyo. Mlikman Delille menm jan an, se kòmsi yo gon karavàn y ap fè. On pas patou y ap fè, y ap mande djòb diplomatikman. Ke kòmsi m anvi djòb la, m pa anvi l. M anvi djòb la, m pa anvi l. Men w p ap janm jwenn youn kanpe la vrèman vre k vin avèk on plan pou detwi ensekirite a k gen nan peyi a. Ou p ap janm jwenn youn vin avèk on plan vrèman pou endekse les vrais coupables de l'assassinat de Jovenel Moïse. Jamè. Sa p ap enterese yo. Paske se mwayen yo kòmanse razè. Paske kèlkeswa nèg ou wè k gen nan peyi a la, li kòmanse razè. Paske gen anpil bagay ki pa fonksyone la, esepte nèg nan sektè prive yo k ap antre tout vye machandiz nan peyi a. E sa, plezi yo se di John Colem Morvan pa jounalis. A m p ap tande nonm sa a paske nonm sa a pa jounalis. Sa vle di kèlke pa, se lè jounalis pale, e lè sa l pale laverite. E poutan John Colem Morvan s on enfliyansè li ye, John Colem Morvan s on figi piblik li ye, si w te jounalis, lè l lage dosye yo deyò, si w te jounalis sa w t ap fè w t ap lage w nan ankèt pou w al verifye sa l di yo, si sa l di yo ou jwenn eleman palpab nan yo, epi w t ap rann yo piblik pou pèp la epi pou felisite travay John Colem Morvan nan. M pa t nan lekòl jounalis. Kòman m fè pou m ta jounalis? Men m konnen mikwo a ka ede, m wè nou pran mikwo a se detwi n ap detwi avè l, John Colem Morvan itilize enfliyans li pou l gen mikwo a nan men l epi pou l pale ak pèp lan. Se ke anpil nèg nan lakou Lèzetazini Damerik fè, se ke anpil nèg nan lakou Lafrans fè, se ke anpil enfliyansè o nivo de Kanada fè, pou yo pa kite sosyete pa yo a tonbe pa tè. Menm komedyen isit o Kanada itilize la komedi pou yo korije lè choz. Poukisa menm foutbolè nan yon seri de peyi, menm basketè nan yon seri de peyi itilize enfliyans yo pou yo korije lè choz? Poukisa nou nan peyi Dayiti nou kite se mikwomann, se radyomann, se yon seri de vwayou nan la repiblik ki swadizan jounalis k ap ba nou oryantasyon avèk peyi a? Èske w konprann? Ou menm ki foutbolè nan peyi a, ou menm ki atis nan peyi a k ap chante, k ap fè DJ, ou menm tou ki enfliyansè nan peyi a, sètadi ou se yon youtubè, ou se yon facebookè, itilize platfòm ou pou fè sa ki bon pou sosyete a, pou peyi a. Se, èske w konprann? Paske kan Ayiti ora a périr, se tout le monde qui va périr. Il y a pas à sortir de là. Kit ou vle l, kit ou pa vle l. Se te yon plezi pou m te vin fè ti pale avè nou. John Colem Morvan, m salye tout moun. Sipòte BBJ Entènasyonal atravè Zelle nan 954 636 90 46. paske se sa sèlman ki bòs nou, pèsòn dot ankò. Anpil respè pou nou, mèsi dèske n te chwazi swiv BBG Entènasyonal.